Pa konn sa, ou menm avè m nou bon zanmi, e trè bon zanmi. Menm si nou poko fè yon mizik ansanm, but. Tout sa efò tou wi man. Ah, men, wè, la tou. M potko, on ti etap pou m te, ou konprann? Pou m te climb ankò. Nah, M ap vini, m ap vini. No, Osva, you my boy, you know that, you know that. I mean, I have always, for people that don't know, I always have a love for this guy. M panse ke m toujou bay misye, m genyen yo, m toujou di li. E at the same time, m panse ke youn a lòt nou antann nou byen, for some reason, we speak. E, you know, avan album nan soti, Osval voye pou mwen, so we have this connection. Yeah, man, bon, fò m di menm, pa sèlman mizikalman, anpil lòt bagay tou, menm nan nivo konsèy, pa egzanp, what I have to do, you know, lè ti kòb gig yo antre, lè ti kòb mizik yo antre, you know, how to invest in other stuff, tout bagay sa yo tou. E m panse sa e pati ke moun yo pa wè behind the scene yo, ki vrèman enpòtan. Lè de atis konekte nan nivo sa, men, the day, jou n deside fè mizik lan, men, konn sa l ye deja. Tout moun ap feel tout vibe sa yo. Chalè. Y ap feel li. You know one thing ki m eksite, paske fò m di w sa, I have to congratulate you with the band, you know, so in New York, ou pral vin jwe a jazz lan. Yeah. And m konnen se for the first time with Kai. Ou jwe avèk lòt, men avèk Kai la, li pral yon lòt jan. Ou pral anndan Kai New York la. So, n ap envite tout moun vini, pa vre sa? Non, le 3 décembre. Le 3, lan Bentley. Le 3 décembre, pa le 11. Le 11, se New Jersey n ap fè, le 3 décembre, se la. So, I've seen the band, fò m di tout moun, e, ke jazz la bèl dous. Osval is a complete performer, fò m di tout moun sa, is a complete performer. On nèg ki pa detone live, on nèg ki on point, on nèg k ap fè travay li devan piblik lan. So, I mean, you guys have nothing to lose and to come. M pa fè sa pou m pump up e party a sèlman, but for me, seriously, wi, epi gon Osval Kai k ap fèt, e Montréal, Montréal, Montréal. Montréal, ça arrive très bientôt, c'est correct? Montréal, ouais. So, he's a very good performer. So, nou pa gen pou nou pèdi, and I think it's gonna be great. So, m t ap di talè a, m chita, n ap fè live, n ap pale de tout bagay, but m di ke gon pakèt etap ke gen moun ki konnen ke mwen pase, m konn rakonte l, ke moun fanatik pa m e pa konnen ki sa w pase, de etap ke w pase avan mizik. So, I'm not gonna go to from the beginning when you started bagay, but nou konnen ke avan ke w te vin bò isit lan, ou t ap fè mizik Sen-Marten. Pa vre? Sen-Marten, yeah. So, mwen menm, m ka di ke Sen-Marten se youn nan zòn kòmsi ki ban m plizyè koulè mizikal sa yo. Ou wè sa m ap di w? Vi ke mwen, m se yon moun, mwen grandi avèk plizyè stil sa yo, reggae, konpa, zouk. So, m fè yon melanj. Se pou sa.